Bonjou, bonswa tout zanmi Datsou yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Datsou tounen nan kay la avèk yon resèt salad ke mwen pote pou nou. M vin moutre nou ke kòman nou kapab prepare yon salad, nou jis manje li konsa, san ke nou pa bezwen pran diri, lòt bagay, si lòt bagay ki gen farin pou fè nou fat. Sitou moun ki ap fè dayèt yo, moun ki bezwen pa twò gwo, ebyen m vin moutre nou kòman nou kapab prepare yon salad ki trè trè senp. E m ap tou pran yon ti tan pou mwen salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan. Malgre ke mwen gen de jou ke m pa poste, men m jwenn gen moun ki pase abòne avèk chanèl la, mwen salye nou chak, ke sa fè mwen plezi, se ke nou montre ke nou apresye travay lan k ap fèt la. Ebyen cheri m yo, ke jan nou ap gade tout bagay yo enstale, mwen mete yo an plas ke pou mwen al kòmanse gen, mwen gentan prepare pou m pa t vle fè videyo a twò long, ke mwen te gentan prepare tout bagay mwen mete la pou m montre nou kijan ke mwen prepare l. Salad sa ke ou ka fè l, si w ap òganize yon fèt, ou ka prepare l, ou mete l la. Si ke ou vle manje, ou ka fè l. Se yon bagay ke li vrèman vitamine e lè w manje l, w ap santi ke ou manje, ou santi vant ou plen, men ou still lejè. Se pa menm jan lè w ap manje bagay ki gen farin. Menm ke w fin manje diri a, oubyen ou fin pran espageti, ou santi w rèd, ebyen, lè w prepare salad la konsa, se pa menm bagay. N ap wè sa se somon an, li te nan frizè, li te glase, m te mete l, m gentan ba li nenpòt 2 dlo. Premye dlo a, li te gentan frèt, epi m te vin ba l yon lòt dlo ankò pou l te ka byen deglase. Sa se twazyèm dlo an ke mwen ba li an. Mwen mete sitwon ladan l, n ap wè je ke mwen te prije sitwon ladan l pou m te kapab prepare li, kòm m kapab di, somon an li tou prepare, se yon somon ki tou netwaye. M pa gen anpil bagay ke m pral fè ladan l. Mwen te jis mete l tranpe nan yon ti dlo sitwon. Nou wè m gen tomat mwen, tomat mwen tou lave, mwen rache l. Mwen genyen konkonb lan, ki fè mwen fè konkonb lan konsa? Se paske lè po yo rèd konsa mwen konn kale yo. Mwen kale, mwen retire po a. Men si po a wòwòt, mwen kite l, mwen manje li konsa. Ok, mwen manje l konsa, m jis pa retire po a. Men si po a rèd, mwen kale l pou m retire l, se sa fè ke nou ap wè konkonb lan, li konsa lòt bò a. Sa se kawòt lan, ke kawòt lan m gentan prepare l, kawòt lan kuit. Mwen bouyi l san sèl. Ok, mwen bouyi l san sèl, men m pa kite l twò twò kraze. Mwen jis kite l demi kuit, m pa kite l twò kraze pou lè melanj la fèt pou l pa vin lèd. N ap gade sa se bwakoli ke mwen genyen, ke mwen gentan netwaye l. M ap montre nou kijan ke mwen netwaye bwakoli an. Lè m genyen l konsa, n ap wè po rèd ki sou li a. Mwen toujou retire po rèd la avan ke mwen fè kikseswa avèk bwakoli an. Lè w retire po rèd lan, li bon paske lè w kite l gen dwa, bon, m pa konnen si tout moun fè l menm jan avè m, men m pa renmen po a ki sou bwakoli a, li yon ti jan rèd. E lè w netwaye l, lè w retire l tou, wè l vin pi bèl, li fè plis sans ke mwen. Se sa fè ke mwen toujou retire po a ki sou bwakoli an. N ap wè jan ke nou wè li ye, li diferan. Ok, cheri m yo, se konsa ke tout bagay mwen te fin enstale. Mwen, sa se dlo cho a, e mwen te mete yon dlo cho bouyi. Mwen pa bouyi bwakoli a, mwen jis mete yon dlo cho bouyi avèk tout yon ti dlo sitwon. M pa mete sèl ankò. Mwen mete l avèk yon ti dlo sitwon, epi m kite l tranpe nan dlo a, di dlo cho a k ap kuit li. Mwen jis kouvri l pou konnen, e menm ke lè dlo chalè ap sòti kanmenm, men m te jis kite li repoze pandan 2 a 3 minit nan dlo a. Se e dlo cho a k ap tou kuit li, paske lè w al bouyi l sou dife, li gen entansyon kraze. Men lè w bouyi dlo cho a, ke w vide sou li pou tranpe, li kuit nòmal, ok, li kuit nòmal. Kounye a m pral montre nou ke pandan bwakoli ap tranpe, m pral montre nou kòman mwen pral prepare somon an. Mwen gen epis mwen nòmal, ki fèt avèk epis nòmal ke tout moun kapab fè, pwawo, lay, koukouma, E tout bagay nou konnen ka nan epis, se avèk se epis sa ke mwen te fè. Ke si ou poko gade resèt epis mwen, ale sou chanèl lan, al gade resèt epis lan, w ap vrèman enterese, w ap vrèman renmen l, e pa neglije l, fè l lakay ou. Se yon bon epis natirèl. E mwen mete sèl, mwen gen red pepper sa ke mwen itilize. Mwen renmen ti gou a, ti piman ladan nan yon ti jan vrèman gou, e sa fè ke mwen itilize l, mwen mete l ladan, li pa twò pike, men li jis gou. Ok? M pa t vle mete piman ladan ni. Ok, nou wè ke m fè melanj lan, nou wè mezi sa ke mwen itilize, mwen fè melanj lan, kounye a mwen pral mete somon an ladan. Mwen di nou sa, somon an gentan netwaye, e m te mete l tranpe nan dlo asid, kounye a mwen pral pase li nan epis lan pou m al mete l sou dife. Ou ka fè l avèk vyann ke ou vle, vyann ke ou renmen. Ou ka fè l avèk shrimp, ou ka fè l avèk nenpòt sa, ou ka fè l a pwason, ou ka fè l avèk vyann poul, avèk sa ke ou genyen. Mwen menm mwen te vle prepare li avèk somon an, se sa fè ke mwen itilize somon an. Kounye a m pran m al mete l nan dife pandan ke mwen pral prepare lòt bagay yo pou mwen fè melanj pou m al prepare. Kijan talè ke m te di nou, e nou kapab prepare l si n ap fè yon fèt. Ok, te di si n ap prepare, si nou ap fè yon fèt, nou kapab fè l. Kijan ke ou pral fè sa? Ou pa pral bezwen, paske nou wè m fè somon an, m pral montre nou kòman nou kapab fè l san ke nou pa bezwen. Nou fin fè tout, pran tout bagay yo nèt, nou melanje yo. Ok, n ap gade la, bwakoli a gentan bon, m pral jis koule l pou m retire dlo a, pou m kapab vide l nan lòt yo, ok? M fè tout fè yon sèl. E kijan, si w fin fè melanj lan, jan nou wè melanj lan ap fèt la. Nou fin fè melanj lan, jan ke nou wè l lan, nou ka mete l nan yon bèl pirèks oubyen nan yon bèl plato, epi nou kite l sou tab la. Se pa tout moun ki renmen kòmsi bagay ki gen asid. Ou ka prepare yon vinegrèt mete sou kote. Ou ka prepare yon ti sòs ou on nenpòt kòmsi kòm yon bagay ki ka manje avèk salad, ou mete l de kote, ou jis pa mele li ansanm avèk salad la ke m prepare a. Ok, ou fè l konsa, imajine w si w prepare yon sòs vinegrèt, ou kite l bò kote l. Moun nan gen dwa deside li pran salad lan, si l pa vle vinegrèt lan, li pa pran l, ok? Si ke moun nan vle l, l ap pran l pou l manje avèk salad la. Men si w prepare l konsa, w ap mete w konnen gen plizyè moun k ap vini. Trè senp, pito prepare l jan l prepare a, moun nan menm a sa l vle manje l lan, l ap pran li jis mete l sou li, li manje. Gen moun se yon ti sòs poul yo gen dwa pran yo simen sou li epi yo manje, yo pa bezwen anyen ki gen asid ladan l. Se konsa ke w kapab prepare l si w ap fè yon fèt pou w mete l. Mwen menm kòm se mwen avèk mari m ki pral manje l, nou renmen ti asid nou, mwen fè, n ap wè ke m prepare sòs vinegrèt la avèk kisa, se lwil oliv, sèl, epi ji sitwon. Ok, lwil oliv, sèl, ji sitwon, se 3 sa yo ke mwen prepare vinegrèt lan. Poukisa m prepare l, m mete sèl, paske n ap wè, e se konsa ke m toujou renmen prepare ti vinegrèt senp mwen, ke se konsa m renmen manje l nan salad, sitou lwil oliv la, l vrèman, vrèman bon. Ou mèt pran lwil oliv la, l p ap kòmsi rete sou estoma w, tou sa. N ap wè ke li pral gen yon bon asid ladan l e l ap gen bon sèl paske sa m te bouyi yo, mwen pa t mete sèl ladan yo. Kounye a se vinegrèt lan m fè a ki vin ba yo sèl, plis somon an ke mwen prepare a, li gen sèl ladan l, ok, ki vin fè ke lè w vin manje w ap wè tout bagay yo gen sèl, e kòmsi w te mete yo avèk sèl. Se kòmsi w te prepare yo avèk sèl. N ap gade ke jan somon an te gentan prè jan l te ye, se ti pwavwon ke m mete bò kote l, paske m renmen pwavwon kri anpil, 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 anpil. Ebyen, cheri m yo, se ti videyo sa. Tatsou te pote pou nou. M panse ke n ap enjoy nou avèk videyo a, m panse ke nou ap renmen videyo a, e m panse ke nou ap fè l, nou ka prepare yon salad konsa nan dimanch, si nou gen dwa pa menm vle mete la okenn vyann, nou gen dwa jis manje l konsa, jan ki bon pou ou a. Ebyen, n ap wè nou lòt videyo. Cheri m yo, pa bliye voye zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, kite kòmantè, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye, mes amours.